Pa deplase non. Rete la pou nou. Mesye, depi lòtrejou m ap ranje rad sa granmoun nan. M konnen jan granmoun sa ye, mesye. Talè la granmoun nan vin pale anpil nan tèt anm la pou vye radòy la. Oh! Gade granmoun mesye, ay, ay. E ou granmoun sanginè? Monchè, se blèch ki fè m sa wi nèg. Oh, granmoun nan, oh, oh. Monchè, depi lòtrejou m nan radòy la, m pa ka ranje non granmoun. Se vre nèg. Wi. Poutan nèg, ak ti bo chin sa m dòmi wi frè. Depi m pa wè ti bo chin sa frè, je pa bwè, je pa manje non papa. Wi granmoun, daprè sa m konstate se bòd la ki pa bon men se pa mwen granmoun. Woy! Woy, Woche te di m sa frè, gen lè misye pi entelijan pase m wi nèg. Li te di m konsa se mòd la ki pa bon nèg. Kisa granmoun? Mòd a ti bo chin nan ki pa bon wi nèg. Se granmoun. Enben frè, men sa k pase kounye a. Yo di se chinwa yo ki fè ti radyo sa yo, ou pa wè? Menm bout fil ou pa ka kole nan yo frè, pou ta ranje l. Ou pa wè fè ti ja yo? Pa di se foumi ki tonbe nan dlo si. Ou ka tounen chinwa nèt. E granmoun, kijan m ap fè tounen chinwa a? Ou ka tounen chinwa nèt. Ok granmoun, èske w janm tande yon moun transfòme yon lòt moun? Woy! Si w wè vwazin ti Nana frè, ki te nwa, men kounya i wouj wi, i chanje koulè wi frè. Epi ou ka tounen chinwa frè. Non granmoun, m pap ka transfòme an chinwa monchè. Ou kapab monchè. Ok granmoun, kòm ou di m kapab e kijan m ap ka fè sa? Men kòman ou ka tounen chinwa wi frè. Mwen menm, w ap wè, m ap mete w dòmi nan yon gwo bokit siwo. M konnen fomi yo ap fè w tounen chinwa nan yon jou. Manman, manman frenk, manman! Ooh!